Nayi! Bila bila! Lè mouda fache, kote l chita? Jan yo wè m nan, sa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. M pote yon resèt pou manman pitit yo, ou menm ki gen pitit ki sansib, paske manman toujou sansib pou pitit li, sitou lè timoun nan li pa genyen konesans de yon seri de bagay, yon ti bebe pou lougawou soti pou l manje l nan men w. Donk sou chanèl YouTube la, e sa fè m di nou, gen anpil, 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 anpil bon bagay pou fè pou arete lougawou, pou lè w ansent, pou yo pa ka jwe ansanm avèk ou, pou yo pa gate lèt ou, pou yo pa anpeche w. Kòmsi gen kote ou rete yo anpeche timoun nan mache. Yo pa ka manje l, yo fè l tout lòt bagay, yo fè l kokobe. Ou konn tande timoun nan li gen 4, 5 an li pa janm ka mache. Ebyen, Ebyen jodi a m pote yon resèt si tout fwa nou wè ke pitit nou an malad e nou santi ke se yon lougawou k ap manje l nan men nou, tou depan de laj ke timoun nan li menm li genyen. Antouka, lougawou pou timoun piti epi malfektè pou granmoun, se sa yo di. Pase se lè timoun nan piti, lougawou bezwen manje l, lougawou se ti vyann, ti bagay ole l bezwen. Men malfektè a li menm, ke w ole, ke w granmoun, depi l bezwen touye w, se ou menm ki pou gen moun nan moun ou pou l pa vole avè w. Antouka, sa a se pou timoun yo nou pote l. W ap bezwen 7 move dlo, 2 towo pa kontre, ti chodyè bouyi san dife, 3 tèt lay vyolè, yon pake pèsi, kleren. W ap bezwen sa yo, 7 move dlo, 2 towo pa kontre, ti chodyè bouyi san dife, 3 tèt lay vyolè, w ap bezwen yon pake pèsi epi kleren pou w kapab fè beny sa. W ap bezwen nòmalman yon kivèt blan pou fè beny sa. Epi w ap bezwen balenn tou. Balenn ansanm avèk alimèt, w ap bezwen dlo. Donk, w ap achte tout bagay sa yo, w ap achte yo ansanm avèk pawòl ou, se pitit ou pa vle ke moun fè mal. Malad, epi w ap mete fòs sou li. Non sèlman w ap trete l, beny sa ap trete timoun nan epi l ap ba li fòs. Lè m di n ap bezwen balenn, nou deja konnen tout sa ke n ap fè fò nou fè l nan klète. Epi ou pa bezwen yon lè presi pou benyen timoun nan. Men, nan maji, nan wanga, tout moun konnen gen lè, lè w benyen timoun nan, li pi danjere. Lè sa yo, se lè ki tout espri yo ap pase, yon seri de gwo potorik moun ap pase, epi sa w tande a la, epi yo resevwa bagay la, epi tout bagay kòrèk. Donk nòmalman, mwen gentan di sa ke n ap bezwen yo, 7 move dlo, 2 towo pa kontre, ti chodyè bouyi san dife, 3 tèt lay vyolè, yon pake pèsi, kleren. N ap pran tout sa yo. N ap pran tout sa yo nèt. N ap bezwen yon ti ansan tou. N ap bezwen yon ti lansan epi ansanm avèk ti pafen. Lè fini, n ap pran tout sa yo, nou mete yo, nou fwote yo, nou mete dlo, nou fwote yo, nou fwote yo, nou fwote yo. Epi, apre sa, nou ap salye anvan ke nou benyen timoun nan, n ap limen balenn nou, n ap salye. Lè nou fini, n ap benyen timoun nan ansanm avèk li. N ap benyen li de la tèt o pye. Pa mete anpil kleren non, moun yo, paske nou konnen se timoun pou li pa bagay nan zye li. Epi si toutfwa nou ta mete on ti kras anplis, paske li pa gon mezi egzakteman, donk nou ka fè an sòt ke nou pase men nou, nou mouye men nou nan beny nan epi nou pase li lejèman pou li pa afekte zye timoun nan. Apre sa nou benyen tout kò timoun nan ansanm avèk beny lan, nou prezante timoun nan bay fòs yo. Nou prezante timoun nan bay 4 fòs kosmik yo, epi apre sa, nou pase lansan sou timoun nan, epi nou pafime timoun nan, epi sa w tande a la, non sèlman pitit ou a l ap geri, men lougawou pa ka fè pitit sa anyen. Lougawou pa gen anyen pou l wè nan pitit sa ankò. Okontrè, lè yo wè pitit sa, y ap twaze l. N a di manzè Da te di nou sa. Pa kite lougawou manje timoun nou. Dènyèman la, m wè gon dam k ap kriye, ti pitit malad, yo fè medikaman, jiskaske ti pitit mouri. seri de resèt pou nou fè pou nou pwoteje tèt nou. Pwoteksyon pa gen anyen de mal ladan l, mwen vle nou konprann sa. Paske pa gen anyen kòmsi ou ka fè, m te kapab di pèsonèlman pou gon pwoteksyon. Mande yon espri pwoteje w pa gen anyen de mal. Mande yon espri ba w chans pou fonksyone pa gen anyen de mal. Espri yo nan lanati, yo la pou yo ede nou, yo au service de nou menm. Donk si w pa vle, sa se ou menm. Men mwen menm espri m yo, yo la pou yo ede m. Donk a chak fwa ke pwoblèm ke m gen an m pa ka rezoud li ak pwòp tèt pa m, m ap rele, m ap rele granmoun yo paske granmoun yo la pou sa. Lè timoun gen granmoun, sa ka rive menm kon w te marye ou gen tout lòt bagay ou. Ou gen timoun, ou gen granmoun, donk sa vle di granmoun ou, ou gen dwa gen yon pwoblèm lè w pa ka rezoud li, ou kesyone granmoun ou, ou chèche granmoun ou, paske granmoun ou ret granmoun ou. Donk sa vle di rele espri yo pou ede nou, pou pwoteje nou, ban nou sante, ban nou lajan, ban nou chans pou n fonksyone nan lavi, pa gen anyen de mal ladan l. Antouka, pa kite yo manje pitit nou an pou granmesi. Moun nan li gen dwa gen pa l ki grandi, men nou menm pa nou an li bezwen kokobe l. Pa kite yo kokobe l nan men nou. Fè resèt nou, fè wanga nou pou byen nou, pou byennèt nou.